Bonjou, bonswa ankò, byenveni sou chanèl la pou yon nouvèl videyo. Nan videyo sila, jodi a nou pral pale w, nou pral moutre w kòman pou achte oubyen pou kreye yon pòtfolyo pou achte oubyen konsève kripto monè w lè w ap envesti. Ti mamit enfòmasyon sa yo, moun yo pa bay yo gratis, ok. Vrèman vre, moun yo pa bay yo gratis. Si w mande yon moun kòman, kote pou achte kripto monè, kòman pou kreye yon pòtfolyo, ki kripto monè pou envesti, anpil ladan yo, yo pa ba w gratis yo. Wi, ti enfòmasyon sa yo pa bay yo, yo fè w peye pou yo. Jodi a la nan pral moutre w ki kote pou achte kripto monè e kote pou gen pòtfolyo kripto monè e nan ki kripto monè ou ta dwe envesti selon analiz ekspè yo fè. So, ou prale sou, kòm m ap retounen la, fò m ta retounen? M pa bezwen retounen, ok? Ou prale sou Google oubyen Chrome, w ap just ekri coingecko.com. Sit sa, se yon sit ki ba w enfòmasyon de kripto monè yo, kapitalizasyon yo, cap rate yo, tout sa yo, ok? W ap jwenn tout enfòmasyon de kripto monè yo sou li. Pa egzanp, lè ou moute sou CoinGecko, l ap mande pou kreye yon kont, ok? Aktyèlman, gen 7689 kripto monè sou sit sa. Majorite kripto monè ki egziste, w ap jwenn li sou sit sa, ok? Li gen yon kapitalizasyon du marché de 1 milliard 761 millions 486 955, et cetera. On chif ke m pa ka menm li, ok? Li gen 474 platfòm de chanj. Une fwa ke ou moute sou sit sa, l ap mande pou kreye yon kont. Ok? L ap mande pou kreye yon kont. Mwen, mwen te gentan kreye yon kont pèsonèl mwen sou sit sa deja. E sa fè w ap wè li ban m pòtfèy, alèt de kou, rekonpans, et cetera. Login security, et cetera. Kounya la, ou pral wè diferan kripto monè. W ap jwenn se Bitcoin ki an premye pozisyon. N ap gade aktyèlman la, yon Bitcoin nivo 37 784 dola US inite. Nou gen Ethereum, nou gen BNB ki se Binance Coin nan, ok. Volim sur 24 è, nou wè la, pou Binance Coin nan se 4 milya 913 milyon 580, et cetera. Donk, kapitalizasyon du marché, nou wè se 62 milya 931 milyon 242 834 dola US pou kapitalizasyon BNB an, si se Binance Coin nan. Ok, n ap gade, nou wè mache sa vè pou Binance Coin nan. Se yon mache ki ap moute. Diferan pou mache Bitcoin nan ke nou wè ki se wouj la. Nou ap gade tout kripto USDT ki, USDT a se li yo rele Tether lan, ok? Pa bliye gen 2 tip de USDT, gen USDT Omni, gen lòt tip toujou, gen 3 tip m kwè nan USDT yo, w ap diferansye yo nan kòmansman nimewo pòtfèy ou an, kòmansman pòtfèy ou an, ok? Pi gwo konfonn yon moun ap voye USDT pou ou, pou fò w mande l ki tip USDT ke l ap voye pou ou an, ok? Gen ADA, gen Doge, ki se Dogecoin nan. Nou wè la, se tout enfòmasyon bò de Dogecoin nan, ki se yon kripto monè, menm jan ak lòt kripto monè yo. Gen DAT, gen USDC, gen UNI, gen et cetera, et cetera. W ap jwenn tout kripto monè ke ou vle envesti ladan nan. Gen Atom. Men, nan ki kripto monè ou ta dwe envesti, ok? Jodi a la m ap bay yon bonis, yon bonis. Mèske nou pa peye pou sa, men sèl sa m ap mande nou se abone, pataje videyo yo, aktive klòch lan, e kòmante, di sa w panse, ok? E tout sa yo ka fè m kontan pou m ba nou enfòmasyon nan bon ti mamit gratis ti cheri. M pral ba nou, m pral seleksyone kèk kripto monè la nou menm nou ta dwe envesti. Avan m kòmanse, pou m di w, pou envesti nan kripto monè, sa pa depann de, e pa gade sou, pa egzanp, kantite i vo, pa egzanp, li vo pi piti. Ou ka wè yon kripto monè vo 100 dola, epi pi fasil pou envesti ladan l, ok? Anvan ou enskri oubyen ou envesti, anvan ou envesti nan kripto monè, ou sipoze gad market cap kripto monè a. Se pa gade kòmsi kantite inite pou yon inite. Se gade market cap kripto monè a avan ke ou envesti ladan. Jodi a m pral bay yon bonis, jodi a la m pral montre nou kèk kripto monè ou ta dwe envesti. Pa egzanp, BNB, ki se Binance Coin nan, ok, m seleksyone l, ou ta dwe achte yon ti Binance Coin met la. M ap desann toujou, gen, ann wè, ann wè, èske gen Cosmos la? Gen Shiba, gen Cosmos, gen Atom, se yon kripto monè ou ta dwe envesti ladan. Ok. Gen, m ap wè, m ap wè, talè, gen, ban m fè rechèch la pito, ban m fè rechèch yo, pou m ka montre nou pi byen. Gen Col, gen Cardano. Gen Cardano ki se yon kripto monè ou ta dwe envesti ladan. Gen Cardano, aktyèlman la yon Cardano vo 1 dola 76, ki se yon kripto monè ke ou ta dwe envesti ladan si w bezwen fè gran pwofi. Ok? E nou gen ankò, aktyèlman, gen yon lòt ankò ki rele Polkadot, ki se yon kripto monè ke ou ta dwe, ou ta dwe, ou ta dwe, m fòtman konseye w pou envesti ladan. Aktyèlman la, yon Polkadot vo 26 dola, ok? Yon Polkadot vo 26 dola. Se kripto monè sa yo ke m konseye nou envesti ladan yo. Paske si n ap achte kripto monè sa ki rele Polkadot la, n ap jis klike sou achte paske CoinGecko toujou ba nou. N ap klike sou achte, fò n gen yon kat de kredi. Pa egzanp, si w Ayiti, kat de kredi Mastercard la, ka itilize l. Ok, e ou peze achte, se lè w ka achte kripto monè ke w vle achte. Men dabò fò w kreye yon kont. Ok? Fò w kreye yon kont. Anvan w achte kripto monè. Ok? Gen, e platfòm dechanj yo ye, gen eToro, Crypto.com, Binance, Bitfinex, DigiFinex, etc. Li afilye avèk platfòm dechanj sa yo. Ok. Ann tounen sou akèy an. Gen Binance Coin, m te di sa deja. Donk, ale sou sit lan, kreye yon kont, achte kripto monè ou vle a, envesti nan kripto monè ke ou deside, ke m ba nou an la, ok? Ebyen, m p ap fè videyo a twò long, kòm videyo a gentan 7 minit. M gen yon lòt videyo toujou pou m fè apwopo de sit lan. Nou menm se, mèsi dèske ou te gade videyo an, e pa bliye, jan m di nou an, bay videyo a yon like mwen. E kontinye swiv chanèl la si w bezwen konn anpil bagay sou zafè trading avèk kripto monè. Mèsi, mèsi ankò. Bòn jounen.